De mo ki sanble, men ki trè diferan. Ann eksplike l. Se renonsyasyon avèk denatiralizasyon. Pou jwenn plis enfòmasyon, se rete abòne avèk paj sa a e toujou pataje videyo nou pou w kapab jwenn plis enfòmasyon. Tank ou pataje, tank ou wè videyo nou, ou enterese travay la fèt pou nou ale pi lwen. Denatiralizasyon se lè Leta deside retire nasyonalite ou. Egzanp, si ou te pran nasyonalite ak fo enfòmasyon oubyen ou te vyole yon lwa. Ok, la se denatiralizasyon se leta ki fè sa. Li menm li se on pinisyon ki legal se pa ou menm ki chwazi l. Enben renonsyasyon an li menm se lè se ou menm ki renonse oubyen lè se ou menm ki deside lage nasyonalite ke w te pran. Ou ekri bay leta, ou siyen papye epi ou di mwen pa vle nasyonalite sa ankò. Se yon chwa pèsonèl ke w genyen ki diferan avèk sa yo rele denatiralizasyon. Egzanp, Reginald Boulos ki te yon Ayisyen pa natiralizasyon. Malgre li ekri, li di li renonse avèk nasyonalite ayisyèn nan. Kiyès ki Reginald Boulos? Reginald Boulos se yon biznisman ak politisyen ki fèt Ozetazini. Li te vin natiralize kòm Ayisyen pou patisipe nan zafè politik peyi Dayiti. Li te fonde MTV ann Ayiti e li te fè anpil envestisman tankou Delimat avèk Le Matin. Men an 2025, otorite ameriken yo mete l anba kòd nan Florid sou akizasyon li te sipòte gang ann Ayiti epi kache enfòmasyon sou dosye li lè li t ap aplike pou rezidans ameriken. Yo kenbe l nan detansyon pandan y ap kontinye tande ka sa a. Selon ou menm, èske lajistis triyonfe ouswa se politik k ap jwe? N ap swiv annapre, n ap wè ki desizyon k ap vini avèk dosye Reginald Boulos la.